Bonjour et bonsoir à tous. Depi kreyasyon mond la, gen yon bagay ki degaje kay lòm lan ki se talan. Men fòk ou gon jan pou jere l pou fè siksè avè l. Ou ka rive rich, ou arive fè anpil lòt bagay toujou. Men e pa yon bagay ki ase fasil pou jèn k ap viv Ayiti yo, paske talan pa konte nan peyi sa. Sòti de 2016 a 2020, YouTube e Facebook ta pral fè kominote ayisyèn nan dekouvri kèk talan nan mizik oswa sinema. Men yo konn echwe avèk kritik piblik k ap gade yo a, move kòmantè, kreye fo pòs ou arive nan lavi pèsonèl yon aktris oubyen yon aktè. Men kounye a, aktris ayisyèn yo pa bouke ekri feyton, men nan videyo sa a mwen vin prezante w 2 feyton diferan pou 2 aktris diferan ki se Win Christoo e Fednaelle François. Feyton sa yo ki se Regrè lavi m e Pasyon. Regrè lavi m, yon feyton ki ekri sou reyalite jenès ayisyèn nan, dèfwa anpil timoun konn arive pèdi paran yo oubyen yo leve nan lari. San yo pa jwenn èd leta, yo konn anvi viv, men pa gen moun ki ba yo lebwa. Gen sa ki arive dòmi kay moun, yo arive jwenn move trètman avèk moun y ap travay la. Yo arive fè yo konnen yo pa gen dwa nan sosyete a. Gen sa tou, ki pa ka rete nan soufrans la, ki arive vann kò yo pou manje, mwatye jèn fi nan peyi a leve mal akoz pa gen lekòl, yo pa kreye travay pou jenès la. Win Christoo nan feyiton sa, s on reskape de sistèm nan ki pase anpil mizè paske li te rete kay moun k ap fè l pase mizè, ki se Djamila. Men li te rete konfyan, paske li te bezwen viv, men yo pa t konn sa. Pòt Christela ta pral ouvri akoz li ta pral rankontre madam Christina ki te dèyè ede l avèk soufrans li. Li te refize òf sa. Li ta pral pran yon dènye echèk nan istwa a akoz Fernando ta pral dèyè vyole l. Li te goumen, men se lè sa yo ta pral mete l deyò nan kay la. Istwa a ta pral tounen paj pou li. Li ta pral kay madam Christina ki ta pral pran swen l, ki te vrèman renmen l. Men nan lide pa l, li panse madam Christina te bezwen pu sèvant. Madam Christina pa t gen menm kè avèk Djamila. Men pu kochma a, nan siksè Christela a, ki se Mama, ki pa t renmen l, ki te vle tout bagay pou li. Christela ta pral arive rankontre Roulio ki ta pral fè l wè bonè. Men Mama te vle l pèdi chans sa. Mama damou, Christela damou. Moun yo tankou de matlòt. Christela arive konvenk madam Christina ki konprann li e ki konprann lanmou l gen pou Wilio a. Men nan istwa a, Wilio gen anpil fi ki dèyè l, yo pa ka genyen l. Tèt li pati pou yon sèl moun ki se Christela. Nou pa konnen èske sa pral chanje avèk Faby, èske lanmou pral yon echèk pou Christela. Men Christela gentan kite kay madam Christina pou l al viv avèk Wilio. Nou pa konnen nan rès epizòd yo kisa ki pral pase. Feyton sa pral reyalize pa Steve Biko, aktris prensipal la ki se Christela. Pou kounye a, Win Christoo gen 107 mil abòne sou YouTube. Aprè Regrè Lavi m nan, èske li pral vini avèk lòt pwojè pou sèlman 33 videyo ki pòs sou chanèl li a, 12 epizòd gentan poste nan feyton nan. Epizòd ki fè plis view a ki se epizòd 14 a ki fè yon afè de 559 mil view nan 6 mwa sèlman. Pasyon, yon feyton ki ekri pa Fednaelle et Shama, ki gon istwa k ap dewoule ladan l ki vrèman trajik, akoz 2 moun damou yon sèl moun, ki se Nia. Gen youn k ap aji pa vyolans, gen youn k ap aji pa emosyon. Nia nan yon sitiyasyon kote li pa ka defann tèt li, akoz li gen yon moun ki renmen l pa foli, li pa konnen kijan pou l koze. Koute non, ki sitwayen sa? Se Grèk, li aji pa vyolans pou l gen Nia. Li pwomèt Nia l ap touye moun ki pi chè pou li yo pou Nia ka vin avè l. Tout presyon sa yo, Nia ta pral arive gen yon pasyon paske li renmen Willy. Li arive reziste devan presyon Grèk ap ba li yo, Grèk ta pral itilize pasyon Nia pou l te kraze lanmou Willy gen pou Nia. Ki diferans ant lanmou e pasyon? Fòk ou analize pou jere yon koup. Pasyon an se yon emosyon ki souvan tradui pa yon atraksyon fizyonal. Okontrè, lanmou se yon atraksyon emosyonèl san vyolans, men avèk respè ak atansyon. Men Grèk itilize lanmou pasyon an, paske li pwomèt Nia l ap touye manman l, papa l, mennaj li. Nia te oblije fè sa avèk pasyon. Okontrè, Willy te anplwaye sa yo, emosyonèl, san vyolans, men li te vin pèdi respè l paske li pa t wè sakrifis Nia t ap travèse pou li a. Mèsi a chak grenn moun ki te gade video sa jiska la fen, pa bliye abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, se yon senp reyaksyon nou pote sou 2 feyton sa yo. Si w te renmen sijè a, bay video a yon like si w te apresye ide a.